Rezon ki mennen m la jodi an, jan nou konnen, yè se te fèt di drapo, e Catherine Flon ki se yon fanm vanyan, se li menm ki te koud drapo nou an, drapo inite nou an. E jodi an mwen panse ke se te yon jou enpòtan pou mwen pou m te vin onore 3 medam la. Mesye nou pa bezwen fè jalouzi, tan onè pa nou ap vini tou. Men kòm yè se te jounen e drapo, e Catherine Flon te jwe yon wòl enpòtan nan drapo nou an, nou vin onore 3 medam isi a. 3 medam ke nou panse avèk dirijan yo ki merite yon onè espesyal. Nou konnen fanm se poto mitan yon fwaye, pa vre? Sa vle di fanm se poto mitan peyi an tou. E mwen fyè de nou anpil, mwen kontan anpil jan n ap travay, e jan yo te di an, travay se lalibète. Nou gen respè nou nan travay lan, se devosyon nou ki fè nou rive kote nou ye a. E se pou nou kontinye konsa, pou n ka ale de lavan, pou ke jisteman nou ka fyè de tèt nou, pou nou pa oblije ap mache avèk yon men devan pou n ap mande. M te vle di nou tout konpliman, paske mwen konnen ke nou tout ap fè yon bon travay la a. Nou tout merite yon aplodisman. Nou tout fè bon travay. Men nou konnen ke fòk gon chwa ki fèt pou sèten nan nou menm ki la a. M ta renmen felisite Elimène Serantus. Konpliman, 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 tande. Se pou kontinye konsa, fèm, ou gen devosyon, ou gen kontak avèk moun yo, ou fè bagay yo byen, bon, ou gen konpliman ankò, tande. Se yon moun ke yo konsidere kòm yon moun ki devwe a travay li. Sa vle di ke yo ka konte sou li, ki toujou prezan e ki trè devwe a sa l ap fè a. M ap pale de Marie Florence Reméville. Dènye moun sa a, se nou konnen ke prezidan an pale anpil de enpòtans lajenès nan sosyete an. Lajenès se li k avni peyi an, e san lajenès lan, nou pa pral, nou p ap rive twò lwen. N ap pran eksperyans nan tèt granmoun yo, paske nou pa ka lage yo. Men jenès lan enpòtan anpil. Ismona Joseph.